Oh, frè. Anfòm. Trè byen. Bonswa. Rantre nan kay pou ou, wi. Kay kot kòm mwen menm te dòmi kay la, men. Oh. Oh, Mami, chita la. Chita. Mami! Chéri! Oh, oh, mami etranje. Kòman w ye? Anfòm, wi. Pa pi mal non, e ou menm kòman w ye, kòman fanmi an ye? Anfòm wi, anfòm wi. Sa w bay menm? Ah, nou la nou poze. Ou sezi lòt kote a, wi? M sezi, wi. Men apa w pa rele m avè. Kote pè a? An kot pè a ou vini? Pa sèl kot pè a, kote w tou, wè. Ah, Dedouble! Woy! Balo! E Dedouble wi. E Dedouble wi. Li fon kouche? Wi, li fon kouche. Men mwen an nou Dedouble. Nou gen moun, nou gen etranje. Oh. Chèz pou. Pitit gason an vin wè pè a. Oh, kòman nou ye la? Anfòm? Gason mwen. E Dedouble. Woy. Fò granmoun pa bon non. Gon bagay m t ap fin ranje anndan m pa vle ban m pase. Enben ale non pito. Ou dedouble, ou dedouble, ou dedouble pou bon wi. Ah gason mwen, lavi sa fò dedouble wi, si w pa dedouble w pap ka met tèt ou deyò non. Wè men sa pase konnen pou jere timoun yo pase si pa jere timoun yo ap tonbe nan tou. Wi fò jere. Gen anpil paran si yo te menm jan avè w konprann, te kenbe timoun yo menm jan avè w yo pat ba yo devan. Gen anpil bagay ki pa t ap rive timoun yo. E youn nan bagay m ka di nou jounen jòdi a, jou pou li ye jounen jòdi a, si w poko gen pitit ou pa k konprann sa m ap di a, men kou w kòmanse gen pitit w ap konprann reyaksyon m yo e w ap konprann tout sa m ap fè yo. Se pa paske mwen se yon moun ki renmen diskrimine moun, ni se pa paske m se yon papa tou ki renmen moun ki tou prepare. Men pitit mwen yo, lè nou wè nou fin depanse kòb pou pitit nou fè edikasyon yo, se pa nenpòt koure non ka vin devan lakou nou. Non, ou fin pale, pè, ou fin pale. Monchè, m kontan, m kontan. M pa gen anyen la pou m ofri nou non jodi a, paske m te nan lari. Madanm mwen te sòti tou. Wè pè a pa. Pa gen pwoblèm, sèlman souple ka ban nou ti dlo omwen. Ebyen madanm Dedouble sèvi mesye yo dlo non. Moun yo vin lakay ou kounya se pa menm bagay non. A se kay la e kay nou li ye, fò n manje, fò n bwè. Ayayay. Sa ta fèt tou wi. Ah pa gen anyen nan kay la vre non. Bon, pè a. Gason mwen. M te vini la jodi a, sa te fè m plezi anpil, ok. M gen yon jwa nan kè m, ou konprann? Ok, ok. Sa fè m plezi anpil. E m te vini jodi a, m pa t vini pou m, m pa t vini pou m te rete non. Ok, ok, ok. M pa t vini pou m te rete. M vizite, an mwen bon yon vizit dòktè. Wi. Vizit dòktè. M te vini pou m te di w ke ou te, e pa sèl ou menm, madanm ou avèk tout pitit, an fanmi. Ou te envite nou lakay mwen, bagay sa yo, m gon sipriz pou ou. Hey, madan Dedouble, gen vizit. Bon, an reyalite, mwen vin la, pè a, ou konn kay pou ou, kay gentan pou ou, pè a ba w kay deja, bagay, ou pa mande pou madanm ou. Otorite w ap di an fanmi, w ap vin a madanm ou, manman, pitit, madanm ou, tout bagay sa yo, pa vre pè a? Non, mwen Pa vre manman? M renmen jan n pale a. Li gen respè pou granmoun wi, m renmen jan n pale a. E la pou n wè a wi, nou kòmanse konprann bagay yo. Gen respè, e pa madanm, li poko madanm li. Li byen di wi, an fanmi. Enben atye, enben, Vizit sa menm, se kilè li ye la menm? Bon, aprè yon inèdtan, m ap voye chofè m nan vin chèche w, paske m pa vin pou ou. Ah, men se bagay koulye a, men madanm Double, ou gen vizit wi cheri. Ou gen vizit. Men pè a, m p ap rete non. Ou p ap rete gason? Non, e sa m te vin di w. Eben, pa gen pwoblèm non. Bon, eben. Kote? Kòm m avè l pi alèz menm. Eben, gon bagay n ap regle anndan, eben. Se te yon plezi wi. Enben oke gason m. Enben oke, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm gason m. Oke. Sa w ap fè cheri? Anfòm? Kòman w ye? Ok. Bonswa. Bon, aprè inèdtan, m ap voye chofè m vin chèche w yon sipriz pou cheri. Dakò? Enben oke. Manmi, ale non. Ok? Dakò. Dakò. Pa mete yo deyò. Bon, m prale wi la, ok? Yon sipriz pou ou, w ap kontan anpil cheri. Ok? Dakò. Ale, ok? Dakò. Bye bye. Bon, y ap vini monchè, bon, Bondye gen sipriz pou yo menn. Yo, an reyalite menn, sa k pase? Ou achte kay, ou achte sesi, ou achte sela, sa k genyen? Ou konnen m renmen ti fanm nan anpil menn, wè sa m di w lan. M vle fè l sipriz lan. Renmen pa ka fò sa monchè. M vle fè l sipriz lan, m jis achte l pou li. Gon lòt bagay dèyè monchè, ou pa vle di m monchè. Gon lòt bagay dèyè, sa k fè sa? Bon dat ou te renmen l, sa vle di petèt papa l asepte a la kounye a. Ou achte yon kay pou li. Alèz, m te vle fè papa men ak kiyès pitit fi l lan annafè. Ou pa konprann? E m byen di w tou, m gen. Anyen dèyè, anyen dèyè, ou al bay moun pou sipri bagay sa yo. Non, trè byen tou, m gen, bon, m gen pou m kite peyi a la tou la menn. A men, sa m ap di w, sa m ap di w, e sa w pa t vle di m nan. An reyalite, kèt, e pou sa w achte kay la menm, paske w pral kite isi a la. Ya, m vle fè l kado a, m vle fè l sipriz la menm. Enben mwen menm, sa w ban mwen? Non, papa ti kwe kouzen pa mwen ye la. Se molo. Mwen pa gon bri deyò a, sa k pa Bondye yo parèt la. Eseye gade mwen, kiyès sa? Yo menm yo fè. Oh, ouvè pou yo, monchè. Ouvè pou yo, man. Ouvè pou yo, baz. Si. Chita non, nou mèt mete nou alèz, mete nou alèz. Sè m, mèt chita. Non, manmi ye la pou chita, manman papi, konprann? Manman papi, papi ye la pou chita. Mèt mete nou alèz. Mèt chita la. Pè, bon. Kay pou nou, konprann? Kay la kay nou li, konprann? Ay, ay. Sè m, kòman w ye? M anfòm. Anfòm? Wi. Ti chita la. Sa fè m plezi anpil, wi, pè. Ah, ok, gason mwen. Sa fè m plezi anpil. M wè w se yon moun ki respekte lè tou. Wi, nou respekte lè nou menm. Se pou on est Canadien nwa nou ye. M pap janm vin sispann renmen w non, manmi. Sa k ap fèt cheri ankò? Ayayay. M pa gen anyen pou m ofri w la non. Nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Se kay pou ou. Kay pou ou. Ok? Kay pou ou. Ou konnen kay la pa gen fi, bagay, ou konprann? Ok, ok. Ok. Sè m cheri, sa k ap fèt? M anfòm wi. M byen kontan wè w. Ah, mwen menm tou menm. Wi, pè a. Wi, gason mwen. Ok, m te di w ke m gen yon sipriz pou ou. Pou mennaj mwen, ok? Ok, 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 ou te di m sa. Ok. Mwen di w se yon moun ou respekte lè. E m ap felisite w anpil tou. Ok, m ap felisite w anpil pou jan ke ou leve pitit ou an. Ok, mèsi, mèsi, mèsi. De pitit fi, pa vre? De pitit fi, wi. De loulouz, de loulouz. Wi, sa fè m plezi anpil. De boul lò. Edikasyon, edikasyon, paran, manman tou, ke ou ba li jodi a, ok? Wi, mèsi. Ou pa ta janm renmen ke boul ta fè yon move afè nan Nan vi yo. Nan vi l. Paske mwen Didi. Alèz. Enben, se menm jan tou, ou pa t konnen ke a kiyès li te annafè a. Pou te rankontre avèk tout pwoblèm sa yo. Ok, ok. Ok? Enben, jodi a, ou pral jwenn yon rezilta ke ou pa t janm panse, e menm, ok, ou pa t janm panse a. Ok? Ok, gason. Ok. Yon rezilta l pa t kwè. Ya. Ok. E m remèsye w anpil, sè m. Ok. Men kijan pou m di w mèsi ankò. Ok. Antouka. Di moun yo sa w di a, bay pa nan. Non, bay. Poze, poze, poze. Bon, frè a, m pa gen tan pou mwen, pou m moute w kay lan vrèman. Ok, ok. Ok, m pa gen tan pou m moute w kay lan. Ok. E mennaj mwen pral montre w kay la. Ban m di w yon bagay. Francis te konn vin la deja? Non, si m di w li te l ap moute w kay lan, sa pa vle di li konnen deja. Ah, ok. Sa vle di m gon sipriz pou li. Ah bon, ok, ok, ok. Ou mèt pale gason m, ok, ou mèt pale, ok. Ok. Bon, m te chwazi fè. Sa vle di peyi a kay la e kay Franceline. Se sa ou vle di w. Sipriz ke m te gen pou li an, se yon kay mwen achte fè l kado. Tou mèble. Kisa? M jis renmen l e m vle fè l kado an, m vle fè l sipriz lan, m chwazi fè l pou li jodi a. Ok, m tande, m tande, m tande, m tande. Paske m gen anpil respè pou nou menm pou sè m, m gen anpil respè. Sa e lanmou. Achte yon kay pou Franceline. Ah! Sa e lanmou wi pè a. Ah, mesye, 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 mesye. Se m anvi pipi wi. Non, pa gen pwoblèm. M anvi pipi. M anvi pipi. Ou mèt tou pwofite pou fè l kado. Tande tande. M anvi pipi. M anvi pipi wi. Gad kote m anvi pipi. Mesye, se pa nan rèv mwen ye la mesye. Hey! Jade achte yon kay pou Francily mesye. Eske m pa nan rèv? Ou di mwen Jade la pa nan rèv mesye. M sezi mesye. Mesye antouka m pa soti dòmi sou li la. M sezi. Se pa posib non. M sezi, m sezi konsa. Sa k gen la? Sa w di m la? M pa kwè sa w di a. Papi a dread. M pa kwè sa w di. M pa kwè non, paske m pa janm konn wè papa m a cheve trese. Tèt chaje, pa menm papa nou dread. Pandan n ap fè dread pase mizè, men l dread. Kot pè a? Tèt chaje. Enben pè a ap soti vini, li pa soti vini. Tann li pou l ba w esplikasyon. Mezanmi! Gad yon kout pik! Oh! Konsa bagay la ye la? Ah, l ap retire kepi a wi papa! Ebyen silans non, si l ap vini l ap tande. N ap wè li pa Ah, mèsi anpil wi, mèsi anpil. Mesye m pipi, mesye m pipi, mesye. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mesye. Anan dedouble. Tèlman sezi m pipi yon vaz pipi. Mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm. Ok. Ayayay. Pè a. Pè a. Gason mwen an. M gon bagay pou m di w. Pale non gason m ap koute w. Kòman fè ou fè misye pase anba tè, ou fè l pase anlè, pou tcheke, pou tcheke pase l gen de ti cheve trese nan tèt li. Poutèt li renmen w pitit fi w l gen de ti cheve trese nan tèt li, ou fè l pase anlè, ou pase l atè, ou ba l tout tès. Espas pou w ba l fanm nan. Men sa k genyen ki an fè w trese ou menm? Sa k fè w trese? Sa k pwouve w m trese? Talè m sot sou ou nan twalèt la ou pa wè m ou trese. Ah madanm. Ou trese. Sa w ap kache a? Sa k pwouve w m trese? Retire kepi a w trese. Pa epi papi retire kepi a. Wi m sonje. Cheri. Wi m trese. Oh papa. M trese. Èske w kwè se papa w? Papa m wi cheri. Bon papa gade mizè ou fè Jay pase poutèt. Ebyen pitit mwen se nòmal. Se pou m te voye l anlè pou m pa t atrap li pou m te wè lafwa l. M t ap chèche lafwa l. Ebyen apa m voye anlè l la, apa rezilta l bay pou Francely jounen jodi a. Wi m sonje. Ben kounya papa ou wè ou wè e pa tout dread yo ki menm. E pa tout dread yo k pa bon, anpil ladan yo bon. Gade kisa l fè kounya. But, an reyalite men, men sa m ap di w men. Se de dread. Ou wè pè a s on dread. Wè. E nan pè a pou gen kwayans men. Sèl bagay, m ap di tout moun, mwen menm dedouble, se rasta yo, nèg ki dread yo, se pa tout ki mechan, men m se youn tou. Men dèfwa pou w jwenn lafwa yon moun k ap vin nan fanmi w, fòmate l pou w wè si l gen lafwa. Renmen bay love, bay dread yo love la. Sa w di a, sa w di a reyalite. Men m pa t janm konnen si w te dread paske w te voye m anlè w pa t atrap mwen. Eben, gen sekrè w pa t konnen. Mwen menm tou m pa t konnen. Gen sekrè w pa t konnen. An reyalite, wè nou menm la, nou dread nou rastaman. Paske gen dread ki pa rastaman. Sa fè m plezi anpil. Mwen menm tou felisitasyon, felisitasyon, felisitasyon. Sa fè m plezi anpil. Bon, antouka, m deside remèt, alò, madanm mwen. Ok? Ou pa di jan w te di a, men mwen madanm mwen, madanm mwen. Mete kanpe cheri. Madanm mwen. Madanm dedouble. Sa, wè, sa se madanm mwen, ok? E m deside remèt li kle kay ke m achte pou li jodi a. Bravo. Ok. Ok, jis m te vle fè w santi men ak kiyès li te annafè. Ok? Ah. Mèsi. Pa gen pwoblèm cheri. Madan dedouble. Men lè w remèt li kle kay la menm nan, ou pral viv nan kay la avè l paske l pa marye, l pa anyen. Non, m remèt li kle kay lan, jis m te twò anvi di nou tou. Ok, m te twò anvi di nou tou ke nou pa t konnen, ok, jis m ap vwayaje. Paske m te an vakans, ok, m te an vakans, mwen, so m ap repran travay mwen, jis fòk mwen vwayaje. Men fò m ale pou m al travay. Ok, ok, m tande. Antoulèka, pitit fi mwen yo Francily, e lòt pitit fi mwen. E m pa ni pè tou, m konn se papa l, manman l, ni pou m kite l nan men. E sa fè m plezi anpil kounye a m wè w dread. Oh, oh. Ok, e w te gen cheve nan tèt ou. Ok, sa fè m plezi anpil, wè. Sa fè m plezi anpil. Ok, kounye a m gen plis kwayans, plis konfyans nan ou menm. Ok, m konnen pa gen okenn anyen mal ki ka rive. M ap ba w yon konsèy tou pitit gason. M ta swete jan w wè m t ap mate w la, lè w vin fè pitit ak pitit fi m nan, fò w mate nèg yo tou paske pou w ka wè lafwa yo. Non, m pa gen pwoblèm. Gen anpil respè pou ou. Ok. Kouzen. Chè, madan Dedouble men m santi m alèz wi la. Kle machin sa. E m te toujou fyè de li. Si m mouri aswè a, m konnen Francine m kite l nan wayòm li. Wè. Ok. Li nan wayòm li. Papi, kle machin sa. Se kle machin madanm nan. Ok. Tout sèvis li gen bezwen, l ap sòti whatever kote l prale a, w ap ba l sèvis pou li. M pa la, w ap fè kòmsi l la. Tout sèvis li bezwen pou l sòti, w ap mennen tout kote w prale. Ok? Si w pa te bezwen tris, Jay pa nan kay la men l toujou la. Ok? Men kijan m felisite w cheri. Ok? E m renmen w anpil. Mwen menm tou. Ok? M te toujou kwè nan ou e m ap toujou kwè nan ou. E m pa t ap janm fè w ni papa w ni manman w. M pa t ap janm fè nou. Ok? Dakò. Enben ok. Pa gen pwoblèm. Bon kounya pè w dakò, ou ka bay misye yon dènye akolad. Oh! Ah, m kontan. M ere. M lajwa. M lajwa. Mwen renmen mouvman an. M lajwa. Mwen renmen mouvman an. Se m santi pou m ta ale la, fò n ta fè yon foto familyal. Non, pa, ah. Vini non, vini non. N ap pran la. N ap pran yon foto familyal. M lajwa. Depi w mande foto, n ap fè foto ou foto pa w?